Cheri, konnen w pa konnen kisa w fè pou mwen la wi. Paske, ou wè pinisyon sa ou sot ban m nan la, menm espire m pa t ka espire. Donk. Kòman sa cheri? Ou wè si w kite m yon lòt fwa ankò, franchman m ap mouri paske m p ap jwenn oksijèn. M p ap jwenn oksijèn. Ou wè jan m vin piti? M pa janm manje. M pa janm manje. Manje pa gou nan bouch mwen. Sa vle di w piti la cheri? Wi, ou pa janm vin chèch. Mayli, ou mèt mande m sa w ap mande m nan. Ou wè m pran w la. M pa renmen sa, papi. A di si m ap di w yon bagay la, se yon bagay m oblije ap mande w. M pa renmen sa. E poutèt sa m rayi kòmsi lè w ap fè m sa wi. Ou pa womantik menm menm. Ou menm ou womantik chak lè w bezwen yon bagay. Exact les garçons! Allez-moi ça! Li pa vre cheri. Jodi a la m pa bezwen anyen. M pa bezwen anyen. Okontrè se jis m ap di w jan m renmen w, jan w bon pou mwen, jan m pa ka viv san ou. E si w ta kite m yon jou, franchman, m ap mouri. Epi yo koke yo mètdam. Papi. Pa bliye m ou pa bezwen anyen non. M pa bezwen anyen cheri. Men m ka raple w yon bagay. Ou mal pati. Raple m kisa? Jezi ap vini? E pa Jezi ap vini cheri. L ap di m toujou, sa toujou nan tèt mwen, sa pa janm sot nan tèt mwen. Cheri. Ou pa wè chak tan w ap plede mande m foto, bebe ban m wè w, jan w abiye, jan w sesi, jan w se lòt bò. Telefòn mwen pa ka fè jan de foto sa yo non. Poukisa? Telefòn mwen twò piti. Sa vle di ou pa wè gwòsè m? Li a ka pran tout mwen menm. Li twò piti. Enben cheri, ou ka fè yon bagay wi. Pa egzanp, moun k ap fè foto a pou ou fè l kanpe pi lwen, yon fason pou l ka pran tout kò w. E de chantè pale. Pa rès ki gen isi mesye. Menm si l pran tout, menm si l kanpe lwen, li pa, telefòn nan vin make espas la li ensifizan. An, sa vle di espas la ensifizan pou l pran tout ou menm? Oh, on ti espas pou n ta met sou li wi. E pa sa m ap di w cheri. Wè, wè, va wè lè m fè foto se telefòn zanmi m nan m pran, m fè foto a sou li, epi m fè l voye l ba ou. E sa m di w wi, sa di telefòn mwen pa ka fè l menm, menm, menm. E zanmi w nan li menm? Ou pa mande l kibò l te jwenn telefòn nan pou t al dèyè youn tou? Telefòn li gen yon telefòn iPhone 14. Kisa l ye la? Ti Jan! Men, sa vle di kisa cheri? Sèl bagay, humm. Moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou sou ekran, pèp ayisyen nou pral kriye. Non non cheri, se ou menm, se ou menm m ka mande. Donk, ou t sipoze achte yon telefòn 14 pou mwen tou. Kisa? iPhone 14? Wi. Konbyen kòb yo vann? Zanmi m nan di yo ka ban mwen a 600, 700 dola m pa konnen. Sa depan. Ameriken wi? Wi. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Ou mèt vann tè ou gen bò ti jaden piyon an. Ok, lè m fin vann tè a kounya, n ap plante nan telefòn nan? Humm mesye kounya lè konsa ou ka wèm pi byen. Cheri, tout iPhone se iPhone, ou gen yon iPhone deja. Kounya poukisa nou pral oblije gaspiye kòb sa pou n al achte yon lòt iPhone ankò? Cheri m pa di w iPhone mwen twò piti, yon iPhone 5. M pa di w li twò piti li pa ka pran m. Cheri. Li pa bon cheri, li pa bon. Cheri, sot nan depi iPhone 0 rive nan iPhone konbyen yo ye a m pa bezwen konnen. Mete yo tout yon kote la, sone yo wap wè menm son yo bay. Pa gen diferans non. Exact les garçons! Pa m nan pa, pa m nan pa konsa li menm. Non sèlman li pa ka pran m, li pa ka pran m, li manke espas, li manke espas epi gon lòt bagay ankò k pa bon ladan l tou. Ki lòt bagay li ye la? W ap chache agiman la kòmsi pou bagay. Li pa ka repare yon lòt bagay, yon lòt telefòn pou achte. Bon mwen lòt bagay la tou, lòt bagay la tou ou pa ka mete l tou. Kisa l ye cheri? Kisa l ye ou di gon lòt bagay ki pa bon? Mwen m konn tout iPhone ye iPhone. Pèp ayisyen nou pral kriye. Li tèlman ize menm pòm nan pouri ladann. Woy! Woy! M pa t tande sa! Retounen nan kòb ou tande. Li tèlman ize menm pòm nan pouri ladann. Pòm nan pouri. E m konnen se ou menm sèlman m ka mande sa. M pa ka mande lòt moun. E vre cheri, ou konnen iPhone 5 la lontan vre. Men se sa. Donk, kounye a w ap achte l pou mwen cheri? Pòm nan ka pouri vre. Ou gen rezon cheri. W ap ban m kòb la? Wè, e sa k fè m renmen papi. Depi w wè m di l m bezwen yon bagay la wè, bat je l ap ban mwen l. Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Cheri ou konnen m renmen w papi, ou konnen pa gen lòt bagay m ka fè, pa gen lòt moun kòmsi ki ka pran plas ou a, pa gen lòt moun ki ka kòmsi pran plas ke w okipe nan vi m nan cheri. Franchman. Sa w pral fè a sa la cheri? Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Cheri, retire pòm ki pouri a met sa. Pwoblèm yo miltip. Ki tenten w ap fè m la? Ki tenten w ap fè m la, JB? Sa pa pouri non. Gen nèg ki funny man. Pa fè m tenten sa tande. Ou pa t fout renmen m epi lè fin ou t ap pede pase m nan betiz ou t ap fout di konsa ke ou renmen m. On iPhone 14 m fout mande w kounya m achte on vye pòm w ap vin pran ou fin pran la nan ipè a apresa w ap ban mwen l. Ou fek ou ranse avè m anpil wi. Ou ranse avè m anpil wi. E pa pòm non w di k pouri nan po w la, retire sa k pouri a met sa. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Pwochèn fwa fout chèche mezi pye w. E pa retounen sou bò m ankò. Nan merd. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Non, sa pa ladann nan vre. Sa pa ladann, sa pa ladann.